Kal Haïti 509, le comédien de tout le monde. Kòmè, kòmè, kòmè Yaya. Oh, kòmè Kale? Kòmè Yaya. Sa w gen la? Ah? M poko janm bon non, kòmè Yaya. Kisa? M poko janm bon non. E konprès ou mete, konpè? Ah, madanm, oh. Sa k gen la ou pa konn? Mezanmi, oh. Tansyon lage m atè wi, kòmè Yaya. Ah, ben, ou wè sa m t ap di w la? Tansyon lage m atè wi. Depi 7 wi. Depi 7 fevriye. Hein, ou konsa? Kounya la, wi. Depi 7 wi. Kounya la, moun leve la, y ap tann lè pou mouche a ale. Wi. Radyo m bò tèt mwen, m ap veye, malgre m malad la wi. Wi, w ap veye. E m gon kè kontan. Tande, ya m konn mouche a prale. Men, se Bondye fè le 7 la m pa soti. Ou tande sa m di w la? Eh, m te panse m te ka soti, men m pa t ka soti. Ou tande sa m di w la? Kounya la menm madanm, m rete lakay la. E m ap pran nouvèl. Ou tande? Pandan m rete m ap pran nouvèl konsa, epi tou, mwen menm menm m ap veye kilè pou jounalis la di konsa, Ariel ale, i demisyone. M pa janm tande sa. Rete m rete m tande wi, yo touye ajans BSAF. Mezanmi. Prip, m tonbe kòmè Yaya. Ou tonbe, ou Tansyon lage m atè, tande. Depi m fin tande Ariel Henry touye ajans BSAF yo. M tonbe prip. Mezanmi, oh, M tonbe. Kounya la menm, kòmè Yaya, se yon moun ki ban m yon remèd pou m fè. Kounya la menm li di mete ti fèy bagay la sou fwontèn mwen, si l va bese, bese. Tande. Hein? Pral kraze kò bay moun kraze w pou granmesi. Mouche a son sanwont li ye. Son dezawa li ye. Son wazif Ariel la ye. E son zòdis. Tande. Pou tout moun sa yo lage nan bounda w, apre lè pou w ale, ou rete la pi rèd. Se tchwe w ap tchwe moun. Ou pral manke tchwe m. Se Ariel, ou te voye mesye yo nan bounda m. Vin pilonnen m. Le 7 la la, Ariel prepare nenpòt douzèn nèg. M gen nè fen. Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire,